Yon salitasyon espesyal a ou menm ki klike nan videyo sa a. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou kote ou pral konnen 10 atis ki gen plis kòb nan mizik ayisyèn nan. Se bagay ke ou poko konnen entan ou pral konnen yo apati de jodi a. E si ou deja renmen sa nou pral fè nan videyo a, sa nou pral di nan videyo a, deja abòne avèk chanèl la, kite notifikasyon pou chak fwa nou lage yon videyo pou nou kapab jwenn li. Deja mèsi. Nevyèm atis se Léonard Tout Puissant. Léonard Tout Puissant ke nou konnen sou non Izolan, entan se li menm ki nevyèm atis ki gen plis kòb nan atis ayisyen yo. Misye fèt le 24 desanm 1982 Akayè. Li gen yon chanèl YouTube ki gen 43 mil moun k ap swiv li. Apre sa, lajan misye posede, fòtin li depase 800 mil dola. Se trè etonan, nou konnen misye se yon nèg ki trè renmen biznis, li fè biznis, misye gen anpil kòb. Dezyèm atis nou pote pou ou se Tonton Bicha. Vrè non l se Daniel Fils-Aimé. Misye gen yon chanèl YouTube ki gen 115 mil moun k ap swiv li. Se ekstraòdinè, misye gen anpil kòb. Misye posede plis pase 1 milyon dola. Nou konnen Tonton Bicha, li jwe I Love You A, yon pakèt lòt fim ankò. Misye posede plis pase 1 milyon dola sou kont bank li. Se moun tou ekstraòdinè. Misye vrèman gen ti mwayen pou li viv. Setyèm atis nou pote pou ou se Aly Larivière, ki yon atis ki vrèman popilè, ki fè anpil bagay nan game nan, ki fè pakèt lòbèy nan mizik ayisyèn nan. Misye gen 8000 abòne, 8000 moun k ap swiv li. Misye ne 22 out 1972 a Okap. Misye posede 2 milyon dola sou kont li. Se yon bagay ki ekstraòdinè. Misye gen ti mwayen, misye gen anpil kòb pou l viv. Konprann, misye gen anpil kòb pou l viv jiskaske li mouri. Sizyèm atis nou pote pou ou, non li se Gazman Pierre. Nou konnen li se Gazman Couleur ki fè yon pakèt bagay nan game nan, yon pakèt bagay nan mizik ayisyèn nan. Tout moun, se de moun ki popilè, nou tout fè konesans avè l, nou konnen sa yo ye. Misye fèt 22 out 1966 a Gonayiv, e misye posede plis ke 3 milyon dola vèt, vèt, dola ameriken. Misye gen anpil, anpil ti mwayen pou l distrè l avèk fanmi li. Entan, Gazman Couleur posede plis pase 3 milyon dola. Bon, senkyèm atis n ap prezante w se Gracia Delva. Man, tout moun konnen Gracia Delva. Kounya ki pase depite, s on gran chantè ki fè yon pakèt bagay, nou konn sa l fè deja, tout mizik li se bagay ki top, ki bagay ki mache, nou konnen l deja. Misye fèt 9 jen 1974 a Marchand Dessalines, se la misye grandi. E misye gen plis pase 5 milyon dola sou kont bank li, se yon bagay ke misye pa ta espere, paske nan fanmi misye soti, nou konnen istwa misye, soti ba, enton pou m pa di plis. Katriyèm atis nou gen avè nou ki gen plis lajan nan atis ayisyen yo, se Roberto Martino. Nou konnen l byen, l fè yon pakèt bagay, epòk T-Vice, epòk Djakout, nou konn sa Roberto Martino fè, li fè yon pakèt, yon pakèt bagay pou nou nan peyi Ayiti sou kesyon de mizik. E misye fèt Etazini, fèt Etazini, e an 1980, ok? Misye fèt Etazini, misye gen anviwon 7 milyon dola sou kont bank li. Bon, m espere nou konn nèg sa, li trè popilè, e vrè non misye se Jimmy Revolus. E vrè non misye, e nou konnen l sou non Haitian Fresh. Misye fèt le 27 out 1967, Ayiti, Pòtoprens. Misye gen yon pakèt lajan, nou konnen l deja, misye gen anpil kòb, misye gen pase 10 milyon dola sou kont bank li. Se yon bagay ekstraòdinè, misye jiska mentnan, misye rete nan youn e nan meyè moun, nan meyè atis ki gen anpil lajan nan game nan. An dezyèm pozisyon, nou genyen Wyclef Jean. Tout moun konn sa Wyclef Jean ye, se yon gran atis, se yon top ayisyen ki natiralize ameriken, k ap fè yon pakèt bagay jiska mentnan nan game nan. E misye fèt le 17 oktòb 1969. E misye gen anpil, anpil, anpil kòb, tout moun konn sa. Misye gen pase 60 milyon dola. 60 milyon dola sou kont bank li. Se yon bagay ki estrawòdinè. Bon, an premyè pozisyon, nou genyen prezidan nou an ki se Joseph Michel Martelly, ke nou konnen, m pa bezwen pale de li, nou konn sa misye ye deja, ou konn tout sa l fè nan mizik, e l te prezidan nou. E misye fèt 12 fevriye 1961 a Pòtoprens, e misye fè yon pakèt, yon pakèt bagay sou non Sweet Micky, ou konprann, e misye posede plis pase 80 milyon dola. Mezanmi, sa a se yon bagay ke ou pa ta panse. Ebyen, Michel Martelly posede kòb sa. Ok?